Bonjour et bonsoir, selon kote ou branche w ap gade videyo sa, selon peyi ke ou ye, selon lè li ye pou ou. Ebyen, jodi a mwen kontan ansanm avèk ou pou videyo sa, ki osi senp kòm bonjou a. Ebyen, vwala, jodi a nou pral fè epis, jan mwen menm pèsonèlman, mwen fè epis pou lakay mwen. Ou ka konsevwa ke mwen genyen siv, mwen genyen, sa se siv yo sa, epi mwen genyen piman dous ke nou rele pwavwon. Mwen gen pèsi, ten, mwen toujou mete seleri, mwen mete jenjanm. Sa se piman bouk, li se piman pike. Ok. E answit, jan m di w la, mwen renmen mete jenjanm, epi m ap mete lay. Dèfwa mwen menm mete safran. E epis lan gou, ok. Jenjanm, anpil moun fè manje avèk jenjanm, si nou pa t konn sa. Ok, gen anpil moun tou ki renmen mete safran nan manje yo. Vwala, e nou sot wè lay, sa se magi. Si w pa manje magi, li pa nesesè, ou ka sèlman mete sèl. Ok, sa se yon sizoning ankò ki se safran goya. Vwala. E jan mwen di w la, sa se seleri. Mwen mete seleri nan epis mwen, fè epis lan pi gou. Si gen yon moun anba videyo sa ki renmen mete seleri nan epis yo, fè m konnen, ban m yon thumbs up. E sa se poud lay. Epi sa se yon tabasko. Sa se si toutfwa ke piman an pa pike, mwen renmen mete kòmsi hot sauce ladan. Epi nou gen poud jiwof, nou gen poud pwav. M p ap fè epis mwen avèk dlo, m ap fè epis sa avèk lwil sèlman, li p ap gen yon tak dlo ladan. Sa se blender mwen sa ke m pral itilize pou m fè epis mwen. Kounye a mentnan nou prale lave e siv yo, lay, tou sa, epi n ap mete yo nan yon bòl, epi n ap mete sa yo nan senk lan, n ap ouvè dlo a, paske lè w ap lave vejetab, li ankò mye pou kite dlo a ap kouri sou vejetab la, pa sèlman ba l yon quick rinse, pa sèlman kouri pase l anba dlo a epi w fini, li ankò mye, ok, e pou w kite dlo a ap kouri sou li. Kounye a la, epi ou ka toujou pran yon cutting board pou w ka koupe yo, ou di mwens si w prese, ou ka fè li avèk men w, ou ka sèlman koupe zonyon byen rapid, ou mete nan blender a, oubyen ou ka mete l nan bòl lan, ou fin koupe tout ansanm, ou mete nan yon sèl bòl, apre sa lè w fini, ou blende yo. So, m ap pran cutting board sa pou m koupe zonyon sa byen rapid, ok. Pa enkyete w de men m pa di, oh, poukisa li pa mete gan? Men m lave deja, epi lè m pral mete l nan blender a, m ap mete gan. So, don't worry. Ok, so, pwawo an, I mean, siv lan, lè w ap lave l, toujou ouvè li, paske yo konn gen ti bèt nan mitan yo, yo konn sal, e toujou kite dlo ap kouri sou yo, epi ouvri l pou w ka byen verifye. Kounye a, m ap retire grenn piman, kè piman, epi m rense li, m retire grenn nan, epi m slice li. Ok, ou pa bezwen kòmsi koupe l tou piti, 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 men konsa tou pa mete l twò gwo pou l pa kase blender an, pou l pa kraze blender an. Paske motè blender la, li enpòtan, ou pa vle pou l ale gen yon pwoblèm. Kounye a, epi sa se seleri an, nan tèt seleri an, li konn toujou sal, make sure ou foubi li avèk dwèt ou epi ou vide dlo sou li. Vwala, apre sa ou koupe li, ou retire kòmsi flè a, flè ki ladan l lan. Epi ou pran seleri an la, vwala, ou pran kouto, ou koupe li. Byen rapid. Men ni. Facile comme de l'eau à boire. Tu vois? That's it. Epi, n ap mete tout nan bòl la. Sa vle di ke nou gentan gen seleri nou nan bòl la la, nou gentan gen siv, nou gentan gen pwavwon, nou gen zonyon ladan li. Kounye a, sa se ten an. Paske li ankò mye pou mete ten an blende nan epis lan, tan pou chak lè w ap fè manje, pou ten an, ou pral mete l antye konsa, an kè konsa, pou l al gaye nan tout manje an. Li ankò mye pou tou mete tout bagay nan epis ou, tout ce qu'il faut. Sa se lay, ok, lay sa li gentan kòmsi tou dekale, yo gentan tou retire po a sou li. Kounye a m pral sèlman rense l, ok, epi m ap mete l nan bòl la. Jan m di w la, m ap prepare tout sa, m ap fè yon sòt de mise en place, epi lè m fini, m ap mete tout bagay nan blender a. Sa se jenjanm nan, m sot kale jenjanm nan, m pran yon ti moso jenjanm, epi mwen koupe li. Ok, kounye a nou gen jenjanm, nou gen celery, nou gen zonyon, nou gen piman dous, nou gen lay, nou gen ten pèsi, nou gen piman pike. Ok, epi kounye a la, nou pral ploge li. E answit, nou pral kòmanse mete tout engredyan yo ladan ni. Lè n fin mete engredyan an, n ap mete poud jiwòf, poud pwav, oubyen si w vle, ou ka tou mete jiwòf antye, paske li p ap fè l defo, paske se blende li pral blende. Epi w mete yon ti sèl. Ok, epi ou mete magi, si w pa manje magi, ou ka sèlman kite sèl lan ladan ni. E pandan l ap blende, nou pral ajoute lwil ladan de tanzantan. Trè fasil, l ap trè gou, ok. Epi lè w ap fè manje w, si w gen lòt ti poud bagay epis ameriken yo, ou ka toujou mete ladan. Jan m di w la, m gen poud jiwòf, poud pwav, mwen mete ladan. Si w te genyen l tou antye, ok, ou te ka tou mete l ladan pou li blende. Ok. Wow. Ok, vwala. Ok, jan nou sot konstate, mwen mete lwil lan. Kounye a m te gen yon bòl ki te gon rès epis. Mwen pral lave li, epi kounye a m ap esiye sa. Wè, li pa sal non, m konnen nou. Se paske se bòl m toujou met epis ladan menm, so li vin fè li tache ladan li. Men mwen lave l epi wè m pran yon napkin, mwen siye l pou nou ka wè ke se pa sal li sal. Ok, nou ka wè kòman epis lan vrèman bèl. Ou konn sa k fè sa? Lwil lan tou. Lwil lan, lè w mete, lè w blende epis la avèk lwil lan, li konsève epis lan pi plis paske li fè l pa chanje koulè. Lè ou fè l avèk dlo, li gen tandans pou epis lan, apre kèlke jou, pou epis lan vin yon ti jan, li still gou wi, men li lèd. Lè w mete lwil ladan, li konsève koulè l, epis lan. Ou wè la, sa se ground turmeric, ki se safran. M met yon ti poud safran ladan li. Epi wè m gen seleri mwen, tout bagay sa yo. M ap mete magi, ok. M ap mete apeprè 2 ou 3 grenn magi, ok. Paske lè n ap fè manje, nou ka still ajoute yon ti magi ankò, ti sèl, nou pa mete twòp twòp. Epi, ou wè la, m pa mete dlo. M sèlman retire ti bouchon ki anlè a. Epi, mwen ouvè blender a. Anmezi l ap blende, epi m ap ajoute lwil lan. Just enough, just ase lwil pou l ka blende. Pa mete yon vidanj non, ok, just ase lwil pou l ka blende. Du moment ke ou wè l ap fè mouvman, l ap blende, so, se vrèman sifi. Ou wè la, li pa gen dlo ladan, ou mèt kwè m, se sèlman lwil lan m mete ladan, epi li blende vrèman bèl, byen santi bon, byen gou. Si w mete epis la nan vyann ou, nan pwason la, se bagay serye k ap fèt, epis lan vrèman bèl. Ok, so, m te kontan avè nou pou videyo sa a. Pa bliye abòne a chanèl lan, pa bliye share videyo, epi pa bliye pou tcheke deskripsyon videyo a, anba deskripsyon videyo a, m ap kite link kote pou ka ale shopping nan store mwen gen online lan, w ap jwenn bèl kiyè, asyèt, gode, e kremas, tout kalite flavor, kremas, w ap jwenn li. M ap kite link lan pou nou. Epi m ap kite link kote nou ka swiv mwen sou Instagram avèk Facebook. M gen epis mwen la pou yon bon semèn la. Wè la, bèl ti epis cheri. Byen gou, gen jenjanm ladan. Nou konnen ki nasyon ki renmen fè manje a jenjanm ankò? E Chinese, Asian food. Chinese food, yeah. Epi safran li vrèman bon pou sante w tou. Jenjanm nan vrèman bon, seleri, se bon bagay k ap fèt. W ap wè kòmsi nou menm, nou konn confuse siv avèk pwawo. W ap wè m toujou di siv, an Ayiti lè w achte siv, siv se pou yo fè epis. Pwawo se bagay yo mete nan soup tankou soup joumou oubyen yo mete bouyi nan pwa. Ok, se sa yo fè avèk pwawo le pli souvan, oubyen si y ap fè yon soup pen, yo mete pwawo ladan. Bon, siv lan se avè l yo fè epis. So, bò isi an gen green onions, gen scallion. So, fò ka fè diferans lan. So, w ap jwenn tout sa yo sou website lan. M te kontan avè nou pou videyo sa. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.